M ta renmen w eksplike m sa k fè w panse oubyen sa k fè Annie p ap ka kontinye oubyen pa ka fè karyè l san l pa apiye sou Bedjine. Se la a m ta renmen n resantre deba a. W ap kite m fè, w ap kite m pale maestro? M mèt pale? Ou mèt pale. Se ou lib. Ok maestro. Annie la depi nan Digicel Stars, depi lè m konn Annie, m konn Annie la lontan. Annie nan HMI la, la pa t gen moun ki te janm prete atansyon avèk Annie. Kilè nou kòmanse prete atansyon avèk Annie maestro? Vrèman. Pandan l ap lonmen non Bedjine ak Kadilak lan. Pandan l ap site non Bedjine ak Kadilak la, ki vin fè l gon limyè sou li. Jiskaske l santi ke l pa ka ret pou kont li, fò l fè yon benn pou l ka kanpe anfas Bedjine ak Kadilak. Li te gentan gen benn nan. Ok, sa vle di. M pa panse se sa k fè l fè benn nan. Bon ok, li deklare ke l nan gè a Bedjine. E l di li menm li nan polemik avèk Bedjine menm. E nou wè premye fwa. Lè l pral fè. M pa di l pa di l non. Bon, m tande tout bagay. Wi, lè l pral fè. Tande, maestro, a maestro pa pale. Lè l pral fè premye aparisyon l. Li lè l gen mizik li pral sòti, albòm li pral sòti, li nan yon studio, li atake Bedjine. E ou wè kijan rezo a te anflame. E depi lè sa, Annie parèt sou map la, Annie ap mennen, sa bòz, chak detounen li lage yon bòz, li lage yon bòz. Men mizikalman, se pa vre. E jiska prezan la, maestro. Pa fè sa, non patwon. Tande. E talè, talè. Wi, talè, maestro, banm fini, m ap fini. 5 segond, maestro, m ap fini. M ap fini pou m di w. Kite l avanse non. E wè, jiska prezan la, depi l pa pale de Bedjine ak Kadilak non bal, yo pa gon okenn ekstrè. Oh, mèt mute wi, gon bri. Ya, gon Pa gon okenn ekstrè yo janm koute. Epi Esther ou konn sa l fè ankò, l ap vin, l ap pale de Lèse nèg la pale. Konnen nou ka egri de lè. Talè, talè, mezanmi. Talè nou pral bay, nou pral ba w, Pa gon ekstrè, pa gon ekstrè bal ki koupe nan bal Annie pou di konsa, men kote Annie t ap depoze yon vokal, men kote Annie t ap byen chante, se toujou se pwen yo sèlman yo koupe pou yo fè bòz. Yo di, oh, men sa Annie te di sou Bedjine. Paske se pwen yo w ap peye, pandan se tan gen anpil Non, se li yo koupe, se li yo koupe, yo pa janm vann Annie kòmsi nan mizik, nan pèfòmans. Non men se konsa karyè l bati, y ap toujou voye sa yo. Egzakteman. Masènay, ban m fon ti pale, silvouplè. Sa misye sot di la, se yon analiz Annie te fè nan studio. Li pa t analiz, monchè. Ah monchè, pa fè sa. Bon, menm lè nou ka konnen li touve yon ti pwen. Sa pa analiz, monchè. Yon moun ap voye moute, sa pa analiz. Ah monchè, pa fè sa. Sa k analiz, bro? Sa pa ka analiz, man. Ou konnen se sa k pa bon lakay nou Ayisyen. Men l pa analiz, ou pa ka dakò di w analiz tou, bro. Ou pa ka rele sa analiz. Non, m dakò, te gen ti pwent ladan tou. E pa ti pwent, on voye moute l te ye, ann ale. Ah, ok. Bon, ou wè pandan misye ap di, tankou nou ap pale de Annie pa voye moute sou Bedjine ankò. Ou wè l jwe bal li nòmal. Ou wè patnè a sot di yon bagay ankò, Annie pa janm kanpe ap mete vokal, se bagay voye monte. Annie pa fè sa ankò. Li pap ka reziste, li pap ka reziste. Depi kilè l pa fè l? Pa ka reziste. Bon, non, li pa kapab. Depi kilè l pa fè l? Li try deja l pa fè l. Ou mèt silans, e Judith. Ban moun pale, m pral ba w ki pwen li te tire yè swa. Ann ale, ann ale, e Queen. Wi, ok. Poukisa nan yon epòk Rutshelle konn fè, yo konn fè tankou nan yon ane, pa konn gen okenn mizik ki soti k ap fè hit? Konn gen album ki sòti pa gen anyen k ap mennen nan lari a ok. San featuring yo. Yo pa konn ap egzije yo mete mizik deyò. 1 an konn pase, 2 zan konn pase, 1 an edmi konn pase. E 3 zan Rutshelle sot fè la se album wi, 3 zan. Ou pa jamè jwenn yon hit, yon bèl mizik k ap mennen vrèman, san se pa triye w al triye pou jwenn yon featuring. Ok, yo pa konn egzije moun yo konsa. M ta renmen konnen pou valè hit Bedjine met atè. Nou, se pa nou sèl fanatik ki ap koute yo chak jou ki pa janm rasazi. Sa vle di ke si Bedjine fè yon ti bout tan, Kadilak apèn te mete magouyè deyò, pou moun yo ap egzije duo a mete yon mizik deyò, konsa pandansetan nou wè yo moutre nou y ap travay. Sa vle di atis lan gen dat li, li gen lè l pou l mete mizik li deyò. Mwen menm kòm fanatik, m pa egzije yo pou yo mete mizik deyò e kounye a menm. Paske mwen menm mizik li yo m still ap, mizik yo a m still ap konsome yo. Pa bliye moun sa yo pa parèt twò lontan nan endistri an. Ok, nan HMI la. Yo te parèt deja, but pa nan HMI la, se kòmsi m te ka di yo gon 6 an, pa vre, Master? Ok. Wi, yo nan 6 prè nan 7. Yeah. Si yo nan tan sa, yo ban m mizik ase pou m konsome. Si ke yo gen yon reta, m gentan konprann reta ki sa li ye, e pa gen fanatik Bedjine ki pou di m ke se fanatik ou ye. Tankou tout moun k ap di ke ah, m fanatik, m fanatik, but ki pa konprann yo, tankou Master Night, li konnen moun yo pa gen pwoblèm mizik. Mwen m konnen yo pa gen pwoblèm mizik e yo montre nou tout travay, tout ti travay y ap fè paske chak foto yo lage detèmine kisa l ye. Kounye a la, mwen menm, Bedjine apèn sot di ke moman an rive. Men moman an rive pa vle di ke l di li pwal met mizik lan nan semèn nan deyò. Li pa vle di ke, ok, mwen, s on ti je, li pa vle di s on teaser l met deyò. Fò moun yo konprann sa. Non, men kòman m konprann. Menm si l ta di yon teaser, gon bagay ki rele momentum nan mizik. Si yo estime ke moman an pa. Mwen menm, w ap wè gen de bagay fanatik malad ki di yo. Tankou, talè w ap wè gen moun ki di ke se Gogo swadizan ki enpeche moun yo lage mizik, fason y ap pale. Donk, m panse ke se yo konn kilè, si yo wè l nesesè, si yo wè l nesesè. Ok, m ap fin pale pwodui lakay. Ban m fin di sa m ap di a. Yes, baby. Kounye a la, mwen menm kòm fanatik, kisa m ap fè? M ap pouse mizik li te genyen la deja yo pou pi devan. Pandansetan, m ap ret tann mizik lan k pral sòti an. Nou pa gen okenn pwoblèm. Poukisa moun yo ap egzije mesye dam yo sòti pandansetan moun nan di w li pare? Master Night, èske m ka poze w kesyon? Poukisa se advèsè a menm, poukisa se advèsè a k ap pede mande fò, egzije yo mete mizik, pandansetan advèsè a konn fè konbyen? Se yo k ap mande pou mizik sòti, alòske ou pa fanatik moun nan, w ap pede mande pou mizik sòti. Bazlè, mwen tande w di konsa duo a bwè ban epi yo mawon. E, a kisa y bwè ban epi yo mawon? A pa reponn moun sa. Se nòmal li pa fanatik, se nòmal si l pa fanatik li gen dwa di nenpòt bagay. Mwen menm, m te fon ti poz, mwen t ap tande, mwen t ap tande byen tout sa k ap di yo. Mwen menm, eskize m wi, sou le non de pitit mwen yo, m pa renmen krache sou ankenn travay moun. Mwen pa t ap gade byen, gon moun ki sot di. Mwen menm, gon moun ki sot di ke Annie s on moun ki chante trè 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 byen epi li gen yon bèl vwa. Ok? Chante li yo, li chante Unique yo, li chante yo byen e li gen yon bèl vwa. Mwen menm m gen dwa renmen vwa Bedjine plis paske Bedjine plis feminin. Mwen gen dwa chwazi. Men m p ap krache sou travay pèsòn. Tout medam yo chante byen. M p ap fè sa. Ok? Mwen menm mwen chwazi. Mwen menm m s on moun ki te renmen Annie. Poukisa ke m vin lese Annie, se lè ke l vin rantre, jan ke l vin rantre lan konba devan Bedjine nan, lè l vin atake Bedjine dirèkteman, m chwazi m fon retrè. Men m pa t ap janm kanpe devan yon moun pou m ta di, yes, lè Annie ap chante mizik li, li chante l byen. Annie entèprete mizik, tout sa yo se biznis yo. Bedjine pa ka pa pran prekosyon avèk Annie paske Annie chante byen. Sa vle di se pou Bedjine veye sa Annie ap fè. Mwen menm se sa k fè m pa renmen krache. Mwen Non, men moun yo, pa renmen site non moun yo. Pwodui lakay, men pwoblèm moun yo genyen, wè, nan sou sa w di a la. Men pwoblèm moun yo genyen. Yo ta vle ke pou m moute la, pou m vin fè yon live kote ke m ap di betiz, m ap joure moun pou yo, m pa, ban m di nou. Mwen m p ap janm rann nou sèvis sa, e m pa rann pèsonn sèvis sa. Pwoblèm yon pakèt moun genyen, swadizan paske w ap sipòte yon atis, si lòt atis la gon bagay ki lakay li, depi w di l, ou te gitan trèt, depi w di l te gitan pwoblèm. Ban m di nou sa. Yes. Mwen menm m ap swiv sa byen. M toujou di sa nan tout live mwen. Chak moun yo gen potansyalite pa yo. Bedjine gen nan pwen pa l li fò, Annie gen nan pwen pa l li fò. Rutshelle gen pwen fò pa l, Bedjine gen feblès pa l, e Annie gen feblès pa l, e Rutshelle gen feblès pa l. Donk, kisa yon pakèt moun pa konprann? Talè manman m pral ba w, kisa yon pakèt moun pa konprann? Fanatik pa ka fè ke Si tout fwa ke nan moman, nan moman Annie te konn ap pèsekite moun yo, ap di yon seri de bagay, m se yonn nan moun ki te konn pran pi gwo pozisyon. Men si moun nan ap fè bagay yon lòt jan, e poukisa m oblije agresif? Poukisa m oblije pa ka fè yon analiz de valè? Se sa pou n konprann. Lè nou ap, lè nou ap, lè nou ap pa pale mizik, sa ka rive ke Erline gen dwa gon pozisyon, manmi an gon pozisyon, lòt la gon, ou pa bezwen goumen lòt la gon pozisyon. Ann avanse manmi. Yeah, pou m byen di, m pa t ap janm krache. Yes, li t ap pèsekite 100%. Bon, li voye kèk ti pik. Kite manmi an fin avanse monchè, pa fè sa monchè. Bon, l ap pale de yo. Judith, m pa, I cannot stand that Judith. Mwen menm m lanmò e pwomèt moun yo ap di m pa t ap pèsekite monchè. Clearly, clearly, li atake Bedjine. Poze w monchè. Gon kote l chante, gon kote l ap fon bal. Fò w ka fè diferans antre polemik ak politik monchè. Yes, non bal li kanpe l di, bal Bedjine konn chante, Kadilak poko yon chantè. Li di l menm avèk bouch li. Non men sa ka, li pa gen anyen avèk Bedjine, sa Kadilak gen pwoblèm, l ap toujou di sa. Sa vle di, li gen avèk Bedjine, li gen avèk Bedjine 100%. Li gen avèl. Mwen menm, ban m di nou analiz. Ban m di nou analiz. Kiyès ki, kiyès ki tan nan bann trèt sa la? 100%. Se pa ou menm Master Night, lòt moun ki reponn nan. Ani, Mwen pa fè live joure la non. Dirèkteman li atake Bedjine menm dirèkteman. La si n ap pale de chante, m ap di wi, m p ap devye ke Ani gon bèl vwa, Ani konn chante. Ok, men si fò atake Bedjine, 100% li atake Bedjine. Mwen menm depi se yon moun k ap atake Bedjine san rezon. M te vin nan tèlman, m te tèlman ta pwoteje Bedjine pou jan ke l frape Bedjine nan, se bagay sa ki fè ke m ralanti. Paske Anie Alerte m te konnen l anvan Bedjine, se yon moun ke m te renmen anpil. M te renmen l pou kouraj li, m te renmen l pou moun ke l te ye a. O moman ke l vin atake yon fanm parèy li, dirèkteman konsa sa te vin fè m diminye. An nou di l jan bagay la ye a. Mwen menm Bedjine se nimewo 1 mwen. M pa tande okenn lòt mizik ke Bedjine. Mèsi. Ke my queen. Master Nai, ban m di w, men sa pou fanatik yo kòmanse retire nan tèt yo. Fanatik yo twò vyolan. Yo menm, Non, mwen menm ki pral, lè m ap fè live kounya la, e lè m ap fè live m ap seleksyone moun pou m pran, m panse dènye live m fè konsa. Ou pa ka pale de gwoup yo, ou pa ka fon ti analiz de gwoup yo. Yo menm yo Non, dènye live m fè konsa, m pa fè live fanatik, mwen menm m fè live m fè analiz. Tankou talè ou t ap pale yon bagay, ou te di ke chak moun bezwen lòt, youn bezwen lòt. M ta pral di yon bagay, fanatik yo fè m pè wi, m pa di l ankò. M ta pral di nan moman Annie, moun yo plis ni Bedjine avèk Rutshelle yo plis bezwen Annie ke Annie bezwen yo nan moman. Men m tèlman pè, jan m wè yo vyolan la, m pè pou yo pa manje Kòman, e kòman w ka esplike sa? E se vre. Nan ki sans ou di sa la? Nan ki sans? Ban m montre w. Ou wè nan moman la, non, yo plis be, ou konn nan ki sans? Paske se Annie, Annie l ye nan moman. Mwen menm m te di nou, mwen m pa, se madanm mwen k Annie, mwen menm. Tande. Se Annie l ye nan moman, sa vle di yo plis bezwen Annie ke Annie bezwen yo. Sa pou konprann tou, mizik ki te Yo plis bezwen Annie. Master Night, kòman ou ye menm? Frè m, frè m, an nou se pou moun k apèn monte la non. Mete nou sou mute. E sa k ap fèt Ti Blan, sa fè lontan wi. Ti Blan, Ti Blan, sa fè lontan. Monchè, e m kontan wi, e jan m wè w ap balanse live lan. Paske lè m te konn monte, monchè ou pran anpil matirite. Se bagay sa yo m te konn ap pale w la. Pafwa, lè live la fèt pou melomàn, l ap diferan ke si l fèt avèk fanatik. Ki ka fè analiz mye. Vwala, ou konprann? Paske se ti bagay sa ki fè m pa pase gen lè. Paske sa pou moun yo konnen, gon grenn bagay ou sot di, e m vle tout moun tande. Bon, novis nan zafè kilti ayisyèn. Tankou nèg sa yo, Pastè Nay konnen. Ou sot di yon grenn bagay la, s on momentum. Chak band gen momentum yo. Duo a, li gen momentum li. Aktyèlman, momentum lan gen dwa fon ralanti.